Se kèt m ta bay Dji yon kòl wi, paske m konnen Dji se yon nèg ki gen pawòl. Wi, wi, Dji, sa k ap fèt, sa k ap fèt, di non, kòman w ye? A men m gentan sou la, m gentan sou, m prèske rive la wi, m gentan sou plas. M pa konn kouman kote w ye, paske m konnen w se yon nèg ki gen pawòl, bon. Donk, m gentan di non. Dakò? Oh! Nèg sa, misye k ap rele m la wi men. Gade yon koze. Yeah. Ah men, telefòn mwen yon ti jan ban m yon ti pwoblèm men. Pafwa apèl la mal pou resevwa l. Sa k gen men? Ah monchè men ou pa bezwen pè m pap bliye monchè, bon m gentan nan wout monchè ou menm m pral jwenn, ou mèt poze men pa gen danje. Men pa gen pwoblèm, pa gen danje. Ya. Mesye, m pa konn ki nèg m ta ba yon bri la non mesye. Bagay tèlman pa bon pou mwen la mesye anfen. Depi maten m chita men anyen m pap regle men. Bagay yo tèlman pa bon pou mwen la, m ta nan wo m ta anba mesye. Gade yon nèg mesye, pa gen pwoblèm, pa gen danje. Mesye pou dat map tann Dji, Dji mete m chita la Dji pa janm vini, misye kite m plancha la menn misye pa janm vini menn ah monchè m santi m santi m paka ret ankò kite m pral fè wout mwen wi paske. Men mesye, bon ti reta wi menn. Ya m konnen misye nèg ki frajil li pou nan kont avè m wi. Eh Miguel menn. Ah monchè Dji monchè ah m ta pral ale la menn gade. Afè pa m ou ye monchè. Ah monchè ou se yon nèg ki nwi anpil wi menn gade ah monchè e pa pou sa menn. Chita pou nou pale monchè. E pa pou dat ou mete m chita la menn. Mwen se ale m ta pral ale la menn. Pa bay pwoblèm menn. Yon ti dam menn ki tèlman m wè manzè menn. Manzè enterese papa. Tout bagay zafè ti dam ti dam. Ah monchè sa enterese menn ou konnen. M konn ki nèg ou ye monchè. Medam yo tou y ap bay kou deyò a wi bòs. Pa di sa monchè. Bagay, nèg ap pran kou, nèg ap bay kou. Bon sa pou nou fè menn, nou oblije menn. Ebyen ann ale non paske monchè, ah. Fò nou al fè yon ti flannen andedan la epi pou n al fè menn, al fè kèk ti balans pou konn kijan bagay yo ye. Di non menn, kòman w ap bouje menn, kòman w ap bouje apa? Monchè, lavi a pa ofri nèg anyen non, pase yon nèg la prèske. La mwen. Fò nou pran ti plezi sou plas la, wè sa m di w la. Mwen prèske afè plezi sa, li prèske pa dous pou nèg non, afè maladi sa. K ap bat mwen non mesye, depi maten m chita mesye, m pa regle anyen mesye. Bagay yo raz pou mwen mesye. Yè menn, yè menn bon m pa konn kiyès non, yo lage yon bagay sou rezo sosyo sa papa, kraze peyi a nèg. Ki afè, ki bagay yo lage sa afè cheve a? Yon afè cheve menn yo lage menn. Mesye, mesye, mesye. Oh! Mesye, eskize, mesye. Sa gen papa? Mesye, Sa k ap fèt bòs? Mesye, se yon nèg m rekonèt wi menn. Oh, apa w ap di si w rekonèt nou bon ansanm nou te nan lekòl la pa. Oh, sa gen papa? Nou la, nou la, nou la, nou la menn. N ap bouje menn. Misye bon patnè mwen menn. Misye Miguel menn. Ah, ou konnen, sa ki rive menn. Ou konnen nèg la? Di m sa k ap fèt non menn. Gade yon tè misye, mesye, misye grandi wi menn. Mizè k ap bat nou. Ay, ay, ann ale menn, ann ale devan la m pral chita. Ann al chita avè m pou nou ka al yon blag monchè. Ann al chita devan pou nou ka al yon blag menn. Ah, monchè, m dispoze. An nou, an nou, an nou, an nou dyòl nou la non. Monchè, men si w tande m ap kale blag avè Miguel la menn, se yon blag n ap kale papa. Sa vle di, m bliye non an tou an menm tan wi. Pa pè chay. Ah ok, pa pè chay. Pa pè chay. Se yon bon bagay. Oh wi. Non, ou konnen. Misye pa pè chay menn, mwen m te bliye non an. Pa pè chay, depi wè n ap, mwen ak Miguel n ap bay blag la, misye se yon patnè menn depi lontan, sitou nou leve nan menm zòn. Men misye fè anpil efò paske misye te vwayaje, premye fwa misye te al yon kote, bon, misye te pran ti echèk. Men kounya, misye ap viv nan yon peyi gras a Dye. Epi ou konnen lavi a. Di m non menn, e afè bagay sa yo t ap pale yè a menn, yo lage sou rezo sosyo a menn, kraze rezo sosyo a nèt menn. Monchè, bagay sa m pa ka gen kontwòl bagay sa menm non. Tout moun di se cheve a yo y ap penyen ki tonbe ladan, men nan tout bib wi. Monchè, bagay la frajil wi, nan tout bib wi frè. Ah bon mwen menm, sa m wè de bagay sa yo, Sa di se mwen pou daprè mwen menm mwen Mond lan fini paske kounye a si ou tande yon afè al nan bib mwen depi m gen ti konesans m pa janm tande pale de bagay cheve nan bib men kounye a se afè moun ap rele voye nou mesaj bò isit al chache cheve nan bib men e moun sa yo ki di yo se levanjil la kote yo prale ak bagay sa. Monchè, anpil moun pa kwè non Miguel, anpil moun ki di yo se relijyon yo pa konn sa k relijyon, wè sa m di w la. E men aktyèlman la nan moman la relijyon pa reziste, wè sa m di w la, nan moman n ap viv la relijyon pa reziste. Di m pouki pou m ba w rezon. Tout legliz fèmen. Tout pòt legliz fèmen. Èske yo te ka fèmen legliz pou sèlman sa? Non, legliz pa t sipoze fèmen. Men, ou wè relijye, la relijyon, m pa konn si w ap swiv mwen non. Bon, m tande yon bagay tout moun nan karantèn, karantèn. Bon, kot peyi sa pral? Monchè, karantèn nan, vrèman sa se lwa doktè, m pa tèlman rayi l. M pa konn si w ap swiv mwen, Miguel. Wi, karantèn nan di tout sa toujou, ou konprann karantèn nan. Se yon moun, se, ta di, se leta k vin avè l. Konprann? Se pa yon moun ki chwazi ta vle mete tèt ou an karantèn, men jis leta vin avèk li, di tout moun dwa rete an karantèn. Sa pèmèt tout moun oblije. Oblije sa pou nou fè. N ap swiv, men daprè sa k genyen, relijyon. Pa gen relijyon ankò paske tout pòt legliz fèmen, mwen daprè mwen menm. Kounye a si yon moun ou pat konn adore, ou pat konn priye byen, kisa kap kenbe w? Ou pa ka al legliz, ou pa ka tande kòl dimanch, ou pa ka tande mesaj, se ou menm menm ki fè l si w gen fanmi e si w ret nan yon kay pou kò w. Mwen sa mwen jis a di m ka pote yon ti sijesyon nan sa paske Se pa legliz la li menm, legliz la se pou moun reni ansanm, pou priye ansanm, pou pataje, e pou pataje ede ansanm. Men, legliz la se pa legliz la k t ap, pandan kote w reni an se la k t ap pèmèt ou sove. M rete kwè, moun ki deja sove al sove nèt, nenpòt kote, kèlkeswa kote li a, m panse ke nenpòt lè Kris retounen, ke l prale. Ok, ok. Ebyen, Tout sa w di a li lojik wi. Paske men daprè sa k genyen pòt legliz pat sipoze fèmen. Daprè mwen menm pòt legliz pat sipoze fèmen menm. Ebyen sa m kapab di paske m konn tande m konn tande granmoun lontan toujou ap di yon pawòl. Men sèt fwa si m santi sa rejte. Paske yo di, yo toujou di, apre Bondye nan syèl la, se leta. Konprann? Paske yo di w Bondye. Paske. Bondye rekonèt leta. Ou di yon bagay ki bon, apre Bondye nan syèl la, se doktè. Doktè. Apre doktè, se leta. Leta, yeah. Sa bon. Sa bon. W ap panse wi. Ebyen, ann ale non, nou pral ba nou yon ti bri nan plas la la, nan bagay la. Tann mwen, kite m gentan fè yon ti pise la. De ou non men. Monchè, ou konnen. Mwen non pa m se Papè Chay. Men ou konnen di Timoun lontan non. Wi, nou te lekòl ansanm, nou fè tout klas nou ansanm. Ki nèg anba a nou menm monchè? Kòman w fè leve nan zòn nan men m pa janm tande Jimmy pale de Sa fè lontan men m pa wè misye. Sa gen lontan m pa wè misye. Men ou menm menm, kòman w rele? Bon mwen m rele Gèl. Gèl, ok. Chè Jimmy e bon nèg pa m. Bon, bon vye nèg pa m wi. Sa fè lontan m vin pèdi kontak misye, nou vin pa gen kontwòl ankò menm menm. Ok, men misye se yon, misye yon bon nèg ye, men se nèg ki gen, se pa nèg ki menm de kanpe, e kouri kouri. Serye? Serye. Monchè, gen nèg, depi talè a la misye al nan pipi la, misye mete nou kanpe la, m pa janm ka ak misye. Se peyi blan e sa nèt mesye. Sa nou poko manyen non men li vide anba wi. Chaje. De kisa misye ap pale la? Kote lap vini de kisa lap pale la? Ebyen ou konnen depi nèg la sot andeyò lè nèg la rive nan yon peyi konsa nèg la la prèske tout bagay li wè tout bagay li diferan pou li. Tèt chaje. Ann ale, ann ale. M tande w ap vini, de kisa m tande w ap pale la? Ah men ou konnen bani an depi m manyen m tande rrrr men konsa bagay peyi blan ye mesye. M pa ta swete w ap pale bagay sa a pou lòt moun ta tande non. Ah mesye ou konnen m apèn vini mesye nou men pou ban m rèv a. Bon mwen ap fè wè m pran ti tan m plezi bò isi m plezi lòt bò. Mesye m pral ban nou yon brid la. Ah brid, podyab ou menm. Se mwen k pral ban nou brid mesye. Mwen pral ban w brid la monchè. Mwen k pral ban nou brid. Ou konnen mwen kòmanse granmoun, pa afè jèn gason. Epi Misye bon ale, misye. Li ale pou kat. En. Misye bon, twa, kat, senk, sis. Misye bon, wi. Li ale pou kat. Nou pa konte, mesye, nou pa konte. Nou bon, nou bon, nou bon. Kòmanse fè ta, mesye, sa n ap fè la, mesye? A ben, nou pral ale paske. Wi, mesye, ann ale, mesye. Nou ale paske nou pral lakay, paske fòk n al lakay mwen, fòk nou rekonèt kay mwen, e yè mwen a misye. Nou rankontre, epi misye nèg lakay mwen, ansanm nou leve, m di misye fò l al rekonèt kay mwen, epi sitou ankò, e sa e chans pa nou jodi a wi, tout zanmi ap rankontre. Respè. Enben, ann ale pou nou al rekonèt kote mwen rete. Enben, n ap al lakay ou. Pa gen pwoblèm, m gon frè m tou rete la, n ap tou rekonèt frè m nan, wè sa m di w la. An fò la lakay ou? Enhen. Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen danje, ann ale. Se, kounye a, pa ko gen anyen la pou nèg pran non. Ban m pran yon bagay m mete kote m ap pale a. Dous sa la fò yon nèg. Se dous sa depi lòt jou m ta renmen pa gen moun ki pou manje l. Peyi blan se sa. Yo, m gon fim pou m gade. Depi lòt jou m pa ka gade fim nan. Ay! Premye ane se ou wè w pa ka reyaji paske w wè gen obstak gen obstak. Se obstak yo, anpèchman yo, se yo ki pral bay reyalizasyon w nan valè ke l dwe genyen. Lwa ta ka fè yon plan pi bon ke sa. Oh! Gade plan an mache dous. Ay, ay, ay. Se, m konn dòmi. Ay! Yo ka di m te dwe gentan dòmi. Mesye, nou rive mesye. Ah, bon ti bout, bon ti bout. Se yon bèl bon nèg la, bon, ou ta rive lakay ou la. Ann antre, ann antre, ann antre. E mesye, se kay la sa, e la mwen ak frè m nan rete. Bon, lè ou pa kwè m jwenn pòt la tou ouvri, misye k ap dòmi andedan, wè sa m di w la? Ou rete bon ti kote wi. Ah, ou konnen, la nou rete, se la. Sa gita sa frè m, frè m nan konn jwe gita wi. Frè w la konn jwe gita? Non sa la depi l reveye la frè m l ap fè nou danse wè. Yon nèg ki fò wi se pa kòb non. Nan gita. Nèg pa fò anyen menm, nèg la ou konnen. Nèg la isi. An nou poze nou pa di m mesye. Ba yo konn kijan bagay yo ye kijan yo ye. Chè ou rete yon bon ti kote wi la. E sa, sa m di w n ap swiv. Se sa wi. An atandan kite m fè yon ti bagay pou nou pase nan men nou paske nou konn kijan peyi a ye mesye. Bon, sa enpòtan. Sa enpòtan wi paske ou konn depi w sot nan lari a, depi w rive nan kay la, jis. Se sa, apre Bondye se doktè, se sa doktè di nou wè sa nou di, nou oblije ap swiv sa doktè di mesye. Ay tèt chaje. Se la, se ou konnen peyi blan, ou pa ka fè gran jefò, wè sa m di w lan, ou chache yon ti kote w rete, wè sa m di w lan, yon ti kote nòmal paske ou pa ka lwe kay gran nèg apre, wè sa m di w lan. Se la nou rete. Se yon plezi mesye pou n avè. Ebyen, kote ti frè w la, kote ti frè w la? Ah, ti frè m nan la wi, ti frè m nan la, gen misye kouche la, se m wè pòt la te ouvri, misye pa pa andedan. Nou ta byen rekonèt misye. Men pa gen danje non. Fim sa lè w pa kwè misye k t ap gade fim sa, ou kite m flè li nan asiz li. Kite m gade, kite m gade non. Gade si nèg la pa dòmi, si misye pa dòmi nèt. Kite m al wè, kite m al reveye ti frè m nan, misye ap dòmi. Dakò, pa gen danje. Ou ok wi. Mesye gade misye tap dòmi hey! Pepe! Alò vye monchè m gen zanmi la monchè ala nèg dòmi di mesye. Ah m kouche nèg la ap leve m mesye. Ah m gen 2 zanmi k vin la monchè nou leve nal kale blag a nèg yo ou va tou fè konesans avè nèg yo. Wè sa m di w la. Enben non monchè, misye ap byen viv wi. Van, van si latè l ap vire. Lòt semèn nan lè fredi a frè m. E frè m, men bil la ap monte a do nou la frè m. Sitou kounye a la mwa la yo, nèg pa travay, bil ap monte la frè m. Kouran sa ou ap boule nan vantilatè sa la. Enben chalè, yon nèg ka dòmi nan chalè a. Mete ti pa nou sandal pou frè. Met sandal sa nan pye nou. Pou n al wè nèg. E mesye men frè m nan. Misye rele Pepe e misye sa. Anfòm baz. Anfòm wi, sa k gen menm? Kòman ye? Trè byen wi la. Sa k ap fèt la? Poze wi la. Anfòm wi. Trankil. Ap flannen. Ah. N ap gade peyi a ou konnen. Men mwen menm a di m se de bout manchèt wi la. Ou pa tèlman sanble, anpil moun toujou ap di misye sanble avè m, men ou pa tèlman sanble non. Men gita. Oh, misye bon wi nèg mwen, misye fè m danse plizyè fwa la wi nèg. M wè si misye bon, e lè l kòmanse, m wè si l bon, pase m poko wè sa li bay. Ah men non, pa vin nèg non frè. Sa di li pa twò alèz la, men nèg. Non, pa vin nèg yo. Misye bon wi monchè, paske la. Non, pa vin nèg yo. Nou se moun Bondye deja?